Kote yo te ye a? Gade la. Ay ti mesye regrè yo. Yeah. Ann gen JP la. Alèz. Pako, èske w sonje? Chak aktè nan Regrè, li gon wòl l ap jwe. Li gon pèsonaj l ap imite. Li gen yon leson moral l ap fè pase. Li gen yon soufrans l ap fè w santi. Li gen de mizè yon moun ap fè yon lòt pase, l ap fè w viv li ou menm. Sa ka rive jan ou leve gen de imilyasyon ou pa jwenn nan vi w. Sa ka rive jan ou leve gen de soufrans, gen de mizè ou pa pase, gen de amètim ou pa konnen yo, men gen de moun pou la reyalite y ap viv li. Yo leve nan soufrans, yo leve nan mizè. Men nou menm nan Regrè, se soufrans sa yo n ap fè w swiv. N ap fè w viv yo, n ap fè w viv de moman reyèl. Chak aktè s on wòl y ap entèprete. Menm ke w wè aktè a li jwe wòl la, sa fè w mal, jan li imilye frè parèy li a nan feyton, sa fè w mal. An reyalite, aktè a pa konsa vre. Men nou menm anba kòmantè yo, pa al pran aktè a pou sa. Pa panse li s on kè di. Pa panse ke si ou ta kwaze l nan lari, a, m p ap salye l, tifi sa gen kè di twòp. Pa panse li stipid pou la reyalite. Men nou menm, sa pou n fè ki pi enpòtan, m vle nou toujou sipòte yo, ba yo love la. Tout sa ap fè, sipòte yo. Anpil love pou nou, this is my man. Pa bliye abòne, toujou abòne, e bagay konsa l ye, pou nou ka fè plis views, e konsa pou regrè a ka pi bèl. Alèz. E bagay konsa. Byen rapid. Steven. Alèz.